Bonswa tout moun, non pa m se Johanne Guercin. Se avèk anpil plezi m ap ba nou enfòmasyon sa. Mwen rele l Enfo Sante paske mwen konnen anpil nan nou manke enfòmasyon sou zafè sante. Kidonk, jodi a mwen chwazi pale sou tèm enskripsyon. Ou menm ki nan Chili, ki poko gen kanè, oubyen ou gen kanè, ou poko gen FONASA sou li, oubyen tou, ou poko gen kanè w an tramite. Kòman ou kapab enskri nan yon consultorio oubyen CESFAM? Premyèman, gen CESFAM ki nan zòn bò lakay ou, ou prale pou konnen èske koresponn avè l. Paske pou fè enskripsyon, li depann de pwoksimite a kote ou abite an. Pou mwen antre nan sijè an dirèkteman, mwen vle trè brèf e klè epi senp. Kidonk, ou menm ki gen paspò, ki pa gen FONASA, wi ou kapab gen benefis sante. Ou kapab ale nan SAPU yo, SAPU yo fonksyone 24 è sou 24 è. Men sepandan, pou yon CESFAM li diferan, lè sa, ou pral gen ficha, sètadi dosye. Pou si, pa egzanp, ou bezwen fè yon swivi, w ap kapab. Li toujou enpòtan pou ou enskri nan yon CESFAM oubyen consultorio. Kidonk, kisa w bezwen pou enskri nan yon CESFAM ou consultorio? W ap bezwen paspò w, si w gen paspò, e w ap fè kopi paspò an, epi yon kopi bil dlo oubyen kouran, oubyen certificado de residencia ki se sètifika kote w abite an. Sètadi youn nan pyès sa yo w ap fè kopi l, pandan ke w ap mache avèk orijinal la. W ap apwoche nan Somè Santral la, w ap mande lè avèk asistente social, asistans sosyal. Hora con asistente social. E dezyèm bagay lan, si ou menm ou gen kanè, ou pa gen FONASA, w ap fè menm bagay lan. W ap fè kopi kat cédula de identidad lan, ki se kopi kat kanè an, epi avèk yon pyès bil, oubyen bil dlo, oubyen kouran, oubyen certificado de residencia. Une fwa ke ou fin fè sa, ou pran lè, ou mande lè avèk asistans sosyal. Kounye a, y ap ba ou lè avèk asistans sosyal epi w ap bay kopi yo. A la sèl diferans, ou menm ki gen kat, sa ka rive yo ba ou sètifika FONASA a menm jou an. Men moun ki pa genyen l lan, sa pral depann de asistans sosyal lan, de swivi ke l ap fè avè l lan, l ap ba w randevou pou vin dèyè l. Une fwa ou gen papye ki make certificado de FONASA, ki se yon kalifikasyon de derechos pou gen aksè avèk lasante. Kidonk, w ap kapab tounen nan Somè Santral ou repran nimewo ankò pou fè enskripsyon avèk papye bil orijinal la. Poukisa yo mande nou papye bil orijinal la? E pa pou yo wè si nou peye, mezanmi. Se jis pou yo ka gen yon prèv dadrès, pa egzanp, si ou gen pwoblèm, pou yo ka fè yon swivi. Pafwa, asistans sosyal konn al lakay nou, yo fè yon swivi. Se pou rezon sa. Ou menm ki gen pyès ou nòmal, ou gen kanè, ou gen FONASA, sèlman avèk kanè w, epi avèk papye FONASA, kanè w sèlman, paske depi ou mete RUT lan sou sistèm nan, FONASA ap monte, y ap wè nan ki letra w ye. Epi avèk yon papye bil dlo oubyen kouran, epi lè sa, w ap kapab enskri. Dakò, pataje enfòmasyon avèk lòt konpatriyòt nou pou yo ka gen bon jan enfòmasyon. Paske yon fason kòmsi pou yo wè nou enfòme. Sa se youn nan pwosesis pou nou entegre nou tou. Paske si nou nan peyi an, wi nou la pou nou bay enfòmasyon, wi nou gen anpil fasilitatris ki nan sant yo k ap bay enfòmasyon, men nou menm tou, lè yo ban nou enfòmasyon, nou pa an mezi pou nou fè e nou miltipliye enfòmasyon bay lòt konpatriyòt nou ki nan peyi an. Kidonk, mwen di l an kreyòl, mwen fè videyo pou m ka ede nou plis toujou. Pataje enfòmasyon avèk lòt konpatriyòt nou yo, konsa, y ap wè nou plis vle entegre nou nan peyi an, epi tou, m panse ke y ap wè nou pi byen toujou. Mèsi anpil, aplike sa m di nou an pou pwosesis enskripsyon. Chak semèn, m ap eseye pale de yon tèm, konsa m panse ke n ap jwenn bon jan enfòmasyon. Se te Joanne Guercin avèk nou pou ribrik Enfo Lasante. Enfo Lasante, Enfo Sante, Info Salud. Merci, bye bye.